Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. So m tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa, kisa m pote pou nou jodi an? Ha guys, mwen pote pou nou jodi an. Nou konnen e l'autre jour se te anivèsè m, pa vre? Men m pa t fè anyen paske ou konnen mari m pa la, l al travay, pa gen tan, so nou vle fè yon bagay kote ke fòk li la, ou konprann, fòk li la. Menm lè se pa gran choz, menm lè se yon cake n ap koupe, men nou vle pou tout fanmi lan reyini ansanm pou n kapab koupe cake la. O krik! So se sa k fè, jodi an mwen prale kote yo, kote yo fè cake la, nou pral order cake la jodi an. Epi, pou nou kapab al pran, pou nou koupe cake la nan jou kote ke tout fanmi lan ap la ansanm, pou nou koupe cake, pou nou fè yon ti bagay antre fanmi, ok? So se sa m t ap di nou guys, pa bliye avan ke mwen kontinye, like, kite yon kòmantè pou mwen, epi abòne ak chanèl mwen an. Guys, jan m te di nou an, e ke sa yo se foto ke mwen te fè lè fèt lan, mwen lage la, ok guys? So mwen vrèman kontan, mwen lage video sa, e ke m ap di tout zanmi m mèsi, tout moun ki te sipòte m d'une façon ou d'une autre, mèsi, tout moun ki te kanpe bò kote m, mèsi, mèsi ma famille, mèsi mes amours, mèsi a tout moun, ke Bondye beni nou. Ke Bondye vide gras sou nou. Pa bliye like, abòne pou kite yon kòmantè, ok? Bye bye, mèsi.